Nou salye laprès pale, ekri, televize, an liy ki la a. Objektif konferans sa, tou dabò, se pou nou kapab pwosede a ouvèti ane politik nou ke nou toujou fèmen le 30 desanm, epi nou ouvri le 6 janvye. Men gen lòt pwen ki enpòtan ke n ap trete nan konferans sa, an deyò de yon gwoup jèn ke nou sot dekore la a, ki se echantiyon aktivite politik ki pral mennen isi an, an tèm de fòmasyon, an tèm de kanpay elektoral, eksetera. Nou gen de bandwòl la ki senbolize aktivite yo. Platfòm politik, Platfòm Eritaj pou lèzeleksyon, isit nan do la, se pou la fòmasyon, lè fòmasyon politik, sosyal e ekonomik. Nou denonse Pierre Espérance ki di ke li pèsekite, li kite peyi, li gen pwoblèm, sesi, li pa vle fè rapò pou eleksyon. Tandiske Pierre Espérance kite peyi a paske DCPJ genyen dokiman ki ateste ke Pierre Espérance nan gang. Pierre Espérance ap alimante gang. Pierre Espérance se chèf de gang. Pierre Espérance se papa gang. Sou baz denonsyasyon ke Emmanuel Bissainthe te fè, ok, Michelet Gabart fè pandan l nan prizon, epi mesye ki Okay la, Lafaille, Jean Duckens fè, e youn nan kidnapè Pierre Espérance yo, Grégory Libérus, li pran lapoud d'eskanpèt, li mete kò l Sendomeng. E Pierre Espérance distribye anpil lajan pou l alimante gang nan anndan peyi a. Ki lajan l jwenn? Lajan Leta e lajan blan an ba li. Jounen jodi a la, ki sa l fè? L al di blan an ke li pèsekite. Ò, yo pa janm fè okenn atak sou Pierre Espérance, paske Pierre Espérance se li ki gen tout ekip ki pou atake moun. Li sispèk ke yo arete 4 moun nan gang li an, ke nou ba yo non yo la, nou te bay non yo. Gon lèt ki pral soti, ki pou rann bagay sa yo piblik, ke nou pral ekri Òganizasyon Entènasyonal Dwa Imen. Men gon delegasyon ki la, n ap di delegasyon an, se pa DCPJ pou l ale, se nan pakè pou l ale. Se nan tribinal premyè enstans pou l ale pou wè eta plent yo. Se la DCPJ, DCPJ travay pou lajistis. Ok? Se oksilyè de la jistis ke DCPJ. Donk, ke l pale ak komisè gouvèneman an, ke l al pale avèk Shelson Sanon ki nan prizon, ke l pale avèk Michel Gabart ki nan prizon, ke l pale avèk Lafaille ki nan prizon, ke l pale avèk 2 lòt ke yo te arete Petyonvil ki nan prizon, y ap ba yo plis esplikasyon poukisa Pierre Espérance nan mawon, paske Pierre Espérance se yon gang, se yon kidnapè, se yon asasen, se yon mèsenè, ok? Donk, se yon kòwonpi. Depi w di Pierre Espérance kòwonpi, gen plizyè egzanp. Y al kòwonp komisè gouvènman de Pòtoprens a 2 repriz. Li kò, Pierre Espérance gen nan valiz li dè milye de dola pou l kòwonp moun, e l kòwonp deja nan sistèm nan pandan tan l la de 2000, 2001, 2002, 2003 jiska dat, dè dizèn de jij e de komisè di gouvèneman. E sa l fè, li pa nan trete dosye, bay lajan, epi yo fèmen dosye pou li. Li met Shelson Sanon nan prizon depi 10 an, e nou pral esplike w plis an detay. Donk nou di ke li pa bezwen ap chache ti bagay anba tab, eksetera, ke l pot tèt li bay lajistis fas a Emmanuel Bissainthe, fas a Sonel, fas a Casimir e tout lòt moun ki denonse l yo, e nou pral pase yon ti voice pou ou tou kout, ou pral tande tout bagay. Donk, Pierre Espérance, òganizasyon entènasyonal yo pa pran nan entimidasyon. Pierre Espérance se c'est un kidnappeur, assassin, voyou, analfabèt. Dosye Shelson Sanon an, m gen plizyè mwa m ap pale sou li, men gen yon paramèt ke m pa t ko metrize. Poukisa pwosè a pa t ka fèt? E sa, se sa entèwogasyon an, kesyonman an, nou jwenn li kounye a la, nou jwenn repons a tout kesyon.